up, guys? So welcome to Babocel Technology. Okay, so on this video I'm going to show you how to remove, so how to unlock this phone service provider lock it. So I can restart it for you. Okay, so m ap jis restart li pou ou, pou kapab wè sa ke mwen di an, se ke telefòn nan gen kòd sou li, nou pral ba li wifi, so wifi deja ba li deja. Nou pral wè èske li elijib. Si elijib, l ap tou fèt. Si li pa elijib tou, so gen lojisyèl sèvè ke ou menm ou kapab itilize pou fè l. So nou gen videyo deja sou sa pou pale de sa. Men n ap prale pou nou wè èske elijib. Si l elijib, l ap tou fèt, se ke nou gentan fè pri a kliyan, tout bagay deja set up. Ok, so ret swiv videyo an jiska lafen, epi si w gen kesyon, poze yo nan kòmantè ak sijesyon, e konsa n ap kapab reponn ou. Sinon, si w al poze nou kesyon kote n pa di pou fè sa, so nou ap inyore sa, se ke nou di poze nou kesyon anba videyo nou, ok? Ann ale, n ap restart telefòn nan. I'm so sorry, e dezole si konsa l fèt. Epi nou peze power ki nan do li, epi n ap klike sou power off and restart, ok? Restart the phone, ok? Ok, l ap restart la, se ke li ouvri, li fème, li pral ouvri, se ke nou bezwen wè tout bagay a la lèt, ok? Si w poko swiv Babocel Technology, so nou konseye w fè sa kounye a la, w ap swiv Babocel Technology Haiti sou Facebook e sou YouTube, ke ou menm w ap gade videyo sa, si w sou YouTube. Ok, so, epi si w ta bezwen fè yon kou, w ap ale sou platfòm nou an, baboceltechnology.com, epi ou sign up, ou kapab achte yon kou, swa kou dekodaj, oubyen kou ki pale de graphic design, oubyen lòt kou ki gen sou platfòm nan, gratis, oubyen si toutfwa ou menm ou vle achte youn, ok? E vwala, se konsa, e rezo an prezante, se ke se yon Metro PCS, ok? Yon fwa ke sa a deja fèt, se ke nou gentan konnen sa ke nou pral fè, n ap just klike ok. E si toutfwa ou poko abitye a jan de bagay sa yo, so, nou vrèman dezole pou ou e nou pou pran tan pou kapab vrèman abitye ansanm avèk yo pou kapab fè. Ok, so, si nou prale, n ap di wifi dabò, n ap klike sou paramèt oubyen setting telefòn nan, epi n ap klike sou Wi-Fi mobile network, epi nou konekte wifi nou. Se ke nou wè unlock phone Babocel Tech, se ke sa vle di wifi nou konekte, ok? Se sa pou konekte wifi nou, ok? E kounye a, si nou ta di nou prale nan more, n ap klike sou mobile network pou nou wè èske li ok, èske nou kapab mete ABN, se ke ABN nan p ap kapab vrèman, li make adan, men li pa dekode, se ke m pa kwè l ap mache, ok? E vwala, nou fè back, back, epi se ke nou te bezwen yon bagay ki te make talè an, men service provider locked, ok, réseau verrouillé par le fournisseur. M pa konnen, an franse se sa l ap bay, n ap klike la, epi nou wè device unlock, n ap klike sou li, epi n ap klike sou continue pou nou kapab fè kontinye konekte to server. Sa vle di la, l ap pran yon ti tan pou l konekte a sèvè a. Si toutfwa li elijib, l ap tou di nou l ap fèt, ok. Si l pa elijib tou, se ke n ap genyen access device not recognized by service provider, call customer care. Ok, so, kisa ki pase? N ap tcheke yon bagay pou nou wè nan paramèt lan, n ap tcheke IMEI an pou nou wè. Èske IMEI li pa gen pwoblèm? Ok. E, ok, vwala, se IMEI an sa. E vwala, lè n fin wè IMEI an, kisa nou ka fè? E n ap verifye l la, n ap di, n ap fè étoile dièse 06, dièse, étoile dièse 06. Vwala, li vrèman, ok, n ap di pa setting oubyen paramèt, epi n ap klike sou apps, n ap pral clean data. Ok, si w pa t konnen, se konsa, lè w jwenn telefòn device unlock ki ap bay ti difikilte, swa ki di w reeseye, se la ou fè clean data, n ap klike sou device unlock lan, se aplikasyon, n ap di storage, epi n ap. n ap prale, n ap di clean data, nou fè clean, e clean cache, clean data, tout sa yo 0 0. Ok, kounye a, no data, nou pral rekòmanse a zewo pou nou. N ap di Metro PCS app, se li menm sa, nou di device phone nou, nou klike sou li, epi li di e pou nou fè hello, nou di hello, epi nou fè continue. Ok, so nou di connected to SIM. N ap wè kisa l ap bay, device not recognized by your service provider. Ok, li di telefòn nan pa rekonèt pa service provider a. Tout kounye a, ou menm, fò w genyen lojisyèl, pa enstale sou lojisyèl, epi lè fini ou fè li, ok. Donk, nou pral pase kounye a sou yon lojisyèl ki genyen pou nou wè èske l ap kapab fè l. Ok, jan ke m t ap di an, m ta pral verifye si toutfwa software sa ka fè l. Se pa yon lojisyèl, men se yon software. E se paske li fonksyone avèk entènèt. N ap just klike sou pati mache modem support here. Ok, kòm ou pa konnen, jan pou verifye sa. Donk, mwen pou montre w sa nan videyo a, se ke m pa bezwen fè yon lòt ankò. Jan w wè li te pase Samsung e dezyèmman, l ap pase avèk LG. Ki se LG sa yo. Donk nou bezwen, n ap gade pou nou wè ki modèl LG ke li ye. So, se ke sa fè m pa konekte li sou òdinatè, se ke pò dèyè telefòn nan pa fonksyone. Mwen sot konekte li, li pa monte, se sa k fè mwen ba l vag. Ok, n ap klike nan pati sa, nou wè modèl lan. Modèl lan pa nan sa non. Li rete konsa. Modèl lan se LG MP 260. So, n ap jis verifye la, n ap klike sou LG. E make sure ke nou byen konprann pati sa yo. E n ap prale pi ba ki make non an. N ap di se yon LG MP 260. Ok. E mwen pou rive wi la. Sanble l pa fè li. E LG MP 260, èske yo kole? Bon, mwen, an fè li. Ok. Direct unlock 4 kredi. Ok. So, n ap gade la, LG K20 Plus, se sa ke li ye menm. Ok. E li di modèl lan, e li di direct unlock, e 4 kredi l ap koute. Li di mobile, Metro PCS, La o, li di all setting, ok? So, li deja di m l ap fè l. Se ke l ap fè l, l ap fè l. E se pò telefòn nan ki pa bon. Sa vle di dèyè an pa bon, lè w konekte adaptè an ladan l, li pa monte, se sa k fè sa. E chaj sa, se sou booster ke m pran li. Donk, m oblije pa fè pyès kontinite. Donk, moun nan aranje dèyè a, epi lè fini, n ap fè unlock lan pou li. Donk, se te konsa, m ap montre w e ou wè ke l pa bon, li pa elijib, li pa mache, paske ou jis bezwen konekte li sou software sa, achte kredi, mete sou li, epi lè fini pou kapab rechaje kont lan, epi lè fini al dekode telefòn. Bon, mwen, li t ap download la, ok, sa update lan bezwen enstale. Ok, mwen menm sa se dènye vèsyon an, se 4.0.5 ki fèk tonbe la, pwen 5, e se sa k fè li mande m pou m te download, ok. Donk, ebyen, se sa. Mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo an. Bye bye, a la pwochèn. Si w gen kesyon, poze yo nan kòmantè, n ap reponn ou, ok. Si w al poze nou sou WhatsApp, nou p ap reponn ou, sorry. Ok, mèsi paske w t ap gad videyo an. Donk, dezole paske li pa fini, e mwen retire sa, ou pa gen dwa wè li. Donk, sa pa yon pwoblèm si w wè li, paske la gen bagay ki kache, ok. Modpas lan, ou pa wè li, ok. Nou p ap login, e nou gen kredi sou li, nou p ap login, nou kite l la, ok. Ebyen, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye bye, a la pwochèn.